E lè ke pasyon vin, nou vin kreye pasyon, nou te kanmenm kreye yon fan base avèk des stratégies ke nou te itilize avèk des élèves universitaires et des collégiens, zanmi, kamarad de klas ke nou tout te genyen. Nou te kanmenm kreye yon afliyans kote chak vandredi nou te gen yon klèb ke nou te fè akizisyon li. Sa se te youn nan premye bèl bagay ke nou te fè lè n te gen djaz lan. Se te Manwa Laurier, jiskaprezan m sonje li, se te sur la rue Bélanger. Se te yon randevou hebdomadaire kote ke chak vandredi nou gen 300, 400 moun ki plen klèb lan, e se la ke efori an ta pral kòmanse. Men malerezman, pou band nan te arive sòti vers l'extérieur, se te kanmenm ase difisil paske a lepòk te gen, li te toujou egziste, fò te gen yon kesyon de petisyon, fò te gen yon pèmi de travay pou antre Etazini, men se te kanmenm, li te kanmenm ase difisil e m sonje yon fwa, pandan band nan te gen yon demann pou li sitou nan Boston, e a lepòk se te avèk Fito Farinen ke nou ta pral fè, nou te gen kontra sa. E tan nou pral travèse fwontyè, yo arete djaz lan, e lè yo arete djaz lan, de moun yo kenbe se mwen menm avèk Pipo. E depi lò, se te, non, djaz lan pa ka al jwe Ozetazini, epi. Wè, si chantè a pa ka travèse, manadjè pa ka travèse, pa gen djaz. Pa gen djaz. Enben, se depi la m panse ke sa te vin kreye yon sòt de dekourajman tou. Se la andikap lan ta pral sòti. Kòman? Se la andikap la ta pral sòti. Andikap la pral sòti, e se la tou m panse ki ta pral fè Pipo te fè yon lòt chwa kote ke kèlke zane pli ta ke Pipo te deside ale viv Ozetazini, pli presizeman an Florid, al rejwenn le gwoup Design.